Wi, medam e mesye, bonswa, bonswa tout moun. Jodi a se yon bèl jou e n ap di w byenvini nan yon lòt epizòd Chita Koze, ki se yon pòdkas, se yon espas kote nou envite de pèsonaj piblik pou vin fè yon ti chita pale sou Ayiti. Anpil nan envite nou yo ap viv ann Ayiti, konsa tou gen moun k ap viv nan dyaspora a tou. E nou pale sou politik, nou diskite ekonomi tou, ansanm avèk kilti tou. Donk, jodi a nou gen yon kokennchenn envite avèk nou, se mesye Pierre Espérance. Se yon militan dwa moun e li se direktè egzekitif youn nan òganizasyon dwa moun ki pi rekonèt nan peyi a, ki se RNDDH. Avèk mesye Pierre, nou pral gade sitiyasyon ensekirite a ann Ayiti, sitiyasyon dwa moun, e n ap tou fè kèk ti kòmantè tou sou sitiyasyon sosyo-politik peyi a. Mesye Pierre Espérance, kòman w ye? Bonjou, bonswa. E bonjou, bonswa ak tout moun k ap koute emisyon an. Nou regrèt ke nou pa t ka konekte avan sa, men nou espere ke li pa two ta. Bon, nou disponib pou nou pale sou sitiyasyon peyi nou. E anpil moun nan dyaspora a enkyè pa rapò a sitiyasyon ensekirite ke n ap viv aktyèlman ann Ayiti. Moun ann Ayiti tou ap viv nan kè sote pa rapò avèk kidnaping, ensekirite, tout bagay sa yo. E anpil moun tou ap mande tèt yo kisa k te ka esplike remonte ensekirite a avèk kidnaping, ka kidnaping yo ann Ayiti. Kisa w panse? Bon, fenomèn ensekirite n ap viv jounen jodi a ann Ayiti, li lye avèk enpinite a. Li lye avèk absans eta de dwa ki pa genyen ann Ayiti. Lè nou pale de eta de dwa, n ap pale de fonksyònman enstitisyon yo e ke enstitisyon yo ap fonksyone avèk otonomi yo, avèk endepandans yo, kote ke tout enstitisyon yo an plas e ke egzekitif la pa fè menmiz sou lòt pouvwa yo, sou enstitisyon yo. Pa egzanp, lè n ap pale de kesyon eta de dwa nan yon peyi, pa egzanp tankou Ayiti, ou gen twa pouvwa. Ou gen pouvwa egzekitif, ou gen pouvwa lejislatif, ou gen pouvwa jidisyè. E se lè twa pouvwa sa yo konstitiye, e ou kapab di, e lè sa a, e donk enstitisyon yo, y ap jwe wòl yo, chak pouvwa yo, youn pa anpyete sou lòt, e chak ap fonksyone avèk tout endepandans yo. Malerezman, jodi a la ou gen yon sèl pouvwa e ann Ayiti, e se pouvwa egzekitif la, menm lè se vre le pouvwa jidisyè la, men egzekitif la fè menmiz sou pouvwa jidisyè a, e pouvwa lejislatif la pa egziste jodi a. Mentnan, m p ap fè pledwaye pou pouvwa lejislatif ke nou te gen la, ki te fè yon sèl avèk pouvwa egzekitif la e ki mete peyi a nan eta ke l ye a. Kote ke yo pa ranfòse, nou t ap pale de sekirite, yo pa ranfòse lapolis nasyonal la, yo pa bay polisye yo mwayen pou fè travay yo, e polisye yo vin retwouve yo nan yon sitiyasyon kote ke yo menm tou yo nan ensekirite. Yo nan ensekirite paske pouvwa a mete zam, lajan, minisyon nan men bandi e pandansetan y ap afebli lapolis la. E sa n ap viv jounen jodi a, ensekirite n ap viv jodi a, se fenomèn enpinite a e se rezilta tou jesyon pouvwa egzekitif la fè de kesyon sekirite a. Kote ke pandan de 2007, 2017 pou rive jounen jodi a, yo afebli lapolis la, yo pa bay polis la mwayen, epi pandansetan y ap ranfòse gang yo pou teworize popilasyon an. E nou pa janm tande de bagay konsa rive nan okenn peyi, kote ke pou yon pouvwa, pou yon Leta, pou otorite nan Leta ap mete la, ap mete, ap bay gang lajan, zam avèk minisyon. E ki kote zam sa yo avèk minisyon yo sòti? E ki kote yo antre? Enben yo rantre nan pò yo, sou fwontyè yo avèk ayewopò, paske Ayiti pa fè zam avèk minisyon. Pa gen okenn kontwòl nan pò yo, ayewopò yo avèk fwontyè yo. Epi, men sa ou genyen kòm rezilta. Donk, se sa, e sa k fè w wè ensekirite a nan nivo kote l ye jounen jodi a. E gang yo tèlman pwisan, yo tèlman awogan, paske yo jwenn benediksyon, e yo nan konivans avèk otorite yo, ki fè ke gang yo menm oze, y ap federe, y ap met tèt yo ansanm, e pou yo met tèt yo ansanm, pou yo kapab teworize popilasyon an. Donk, men sa ki ba ou ensekirite ke w gen la, moun ap mouri, y ap kidnape moun, donk, popilasyon an se yon maswife ke l ap pase anba ensekirite a. E se ensekirite sa a ke pouvwa sa a menm, se yon ensekirite deta, ke pouvwa a òganize, ki ba ou 10 masak. 10 masak fèt anndan peyi Dayiti sòti novanm 2017 pou rive jounen jodi a. 10 masak fèt nan katye popilè yo. E nan tout masak sa yo, ou se gang e pouvwa ki ladan yo. E genyen de rapò ki fèt e pa òganizasyon dwa moun ann Ayiti, Misyon Nasyonzini e lapolis nasyonal, polis jidisyè, ki montre lyen ki genyen ant gang yo avèk pouvwa, enben, lefètke lajistis la e li enstrimantalize, lajistis la li politize, se sa k fè ou wè pa gen okenn pouswit ki fèt kont moun ki enplike nan krim sa yo. Ke se moun ki nan Leta a, ke se moun ki nan gang yo. Donk, men reyalite ke n ap viv jounen jodi a. Nou gen yon pouvwa ki enstitisyonalize yon enpinite e ann Ayiti ki vin fè ke popilasyon an se maswife ke l ap pase anba yon ensekirite deta. Ok, dakò. E pandan ke w ap pale de gang yo ki federe a, e selon BINUH, ki se Biwo Entegre dè Nasyon Zini ann Ayiti, e nou konnen ke manda yo te fini, kounye a yo renouvle manda yo ankò, e gon kòmantè ke yo te fè, yo di konsa ke yo reyalize ke tip de federasyon sa yo kote plizyè gwoup met tèt yo ansanm, yo rele tèt yo G9, li ede redui aktivite gang katye kont katye. Sa se yon deklarasyon ke yo te fè, malgre aprè yo te di konsa ke anpil moun mal entèprete l, men se sa ke yo te di. E kisa w panse de deklarasyon sa ki sòti de Biwo Entegre dè Nasyon Zini ann Ayiti? Bon, e nou te wè rapò a, nan fason yo ekri rapò a, se kòmsi yo montre pa gen anyen k ap pase, pa gen pwoblèm sa yo ann Ayiti. E se yon rapò tou, e nou kapab di ki pou nou menm reprezante yon ensilt e pou pèp ayisyen an, pou sa pèp ayisyen an ap viv jounen jodi a. E yo pale de gang yo ki federe yo, lefètke yo federe yo, sa ta redui kesyon ensekirite a nan katye defavorize yo. E se mansonj, sa pa gen anyen pou wè avèk laverite, paske masak yo kontinye, atak yo kontinye ap fèt nan katye defavorize yo, kidnapin nan kontinye, pa genyen okenn amelyorasyon, okontrè, sitiyasyon an vin pi grav ann Ayiti jounen jodi a. A tèl pwen, kote ke gang ki lye avèk pouvwa, yo di yo rekòmanse nan kidnaping paske gen plizyè mwa depi pouvwa a pa ba yo lajan. Ou wè? Donk, pa genyen amelyorasyon nan sekirite anndan peyi a. Okontrè, ensekirite a vin pi grav, li vin deteryore. E donk, pa genyen okenn amelyorasyon. Men fòk mwen di ou, se nòmal pou nou konprann moun yo nan misyon Nasyonzini an, nan fason ke yo ekri dokiman yo a, e paske yo menm tou, se yon wont pou yo. Yo la, yon pakèt lajan ap depanse pou rann misyon sa a fonksyonèl, epi pa gen anyen ki evolye, pa gen anyen ki amelyore anndan peyi a. Pa bliye, se minista ki ba yo tou de lòt misyon sa yo. E youn nan manda yo toujou genyen, se ede pou stabilize e ranfòse e konbat enpinite e ranfòse eta de dwa, alòske jounen jodi a, olye ke w lan eta de dwa, se enpinite a ki vin enstitisyonalize. Donk, pou yo kapab jistifye tèt yo, e o detriman de popilasyon an, yo chèche yon jistifikasyon, yo chèche yon bagay ki di, ke yo di, ki pa genyen a wè avèk reyalite ke n ap viv jodi a anndan peyi a, kote ke, jan nou di, gon fenomèn, gon enpinite k ap taye banda, yon ensekirite k ap taye banda, kote ke anyen p ap mache anndan peyi a, e pa rapò avèk jan sitiyasyon an ye jounen jodi a. Ok, dakò. Donk pou ou menm, ensekirite a se politik? Non, non, non. M pa di ensekirite a e politik, non. Di ke se moun ki an tèt yo, moun ki an pouvwa yo, ki pa pran responsabilite yo. Mwen di ke ensekirite ke n ap viv jounen jodi a, se rezilta jesyon pouvwa fè de sekirite a, jesyon ke yo fè sou kesyon nan fòs piblik, lapolis la, kote ke yo pa ranfòse lapolis la, polisye yo pa gen mwayen, epi pandansetan, yo ranfòse gang yo, yo bay gang yo gwo gwo mwayen pou teworize popilasyon an pou yo kapab renouvle tèt yo. E nou di ke se Leta menm ki òganize ensekirite ke nou genyen jounen jodi a, ki ba ou tout masak sa yo, e masak sa yo, e se krim kont limanite, pis paske se Leta ki, e otorite yo menm ki òganize yo, e p ap genyen preskripsyon pou yo, yo kapab pouswiv moun sa yo a nenpòt ki moman. Ok. E nou wè prezidan an l ap fè, bon, li lanse yon pwosesis pou refòm konstitisyonèl. E li monte yon komite teknik pou reflechi sou chanjman konstitisyon an. E ki pozisyon RNDDH sou yon refòm konstitisyonèl? Konstitisyon 1987 amande a e ke prezidan te prete sèman sou li pou l respekte konstitisyon an, konstitisyon sa a pa pèmèt ke yo fè referandòm sou li. E konstitisyon an, li bay vwa e mwayen pou kapab manyen l. Enben, sèl mwayen ke yo te kapab manyen li, se sou nan fen lejislati ki te la, 50yèm nan, pou yo te lanse kesyon amandman an e ke yo pa fè l. Lefèt ke yo pa fè li, enben, e prezidan an pa kapab, jan l fè l la, e le 18 septanm, nan yon arete ke yo pran, yo nome yon konsèy elektoral andeyò lalwa, e pou la premyè fwa, yo bay yon konsèy elektoral manda pou li fè referandòm e pou li fè eleksyon. Kidonk, e sa prezidan an fè a, li kontrè avèk lalwa, avèk konstitisyon an, e prezidan, tout pouvwa ke l genyen, tout sa l ka fè, se sa konstitisyon an ba li. Li pa ka pran sa konstitisyon an pa ba li. Sa a s on volonte manifès ki genyen pou retounen avèk ansyèn pratik yo. E prezidan an bezwen taye, fè yon konstitisyon pou li kapab renouvle tèt li, pou li kapab kandida ankò, e sa p ap pase. Li fè pwomès, li di ke li p ap kandida ankò si ta gon eleksyon sou yon lòt konstitisyon. Bon, ekout, lè nou di l kandida ankò, pou li kapab renouvle chapèl politik li. Sa vle di ke li gen dwa, se pa li menm ki la fizikman, se li menm. Donk, de tout fason, e sa y ap fè yo, sa l fè la, se pou lagalri, e pa gen, e prezidan pa ka konvoke moun, e moun pa fè l konfyans, e donk, pa gen yon serenite jounen jodi an, e nan peyi a, e prezidan an pa kapab al fè referandòm, al chanje konstitisyon an, andeyò de vwa e mwayen ke konstitisyon an trase pou ou kapab manyen l. E yon prezidan, depi l moute l ap vyole enstitisyon, lalwa, l ap kraze enstitisyon yo, prezidan an pa kapab gen enterè, prezidan pa ka gen plis enterè ke popilasyon an, yon popilasyon k ap soufri anba yon pouvwa diktatoryal, anba yon pouvwa k ap vyole lalwa sistematikman, anba yon pouvwa kowonpi. Pa genyen referandòm ni konstitisyon k ap chanje sou Jovenel. Sa y ap fè a, se pwovokasyon, li p ap rive lòt kote. Donk, se pou lagalri. Ok. E gen yon atik ki sòti nan Miami Herald nan semèn nan ki fè konnen ke gen yon gwo otorite nan Depatman Deta ki di ke y ap tann eleksyon avan janvye 2021. Nou konnen ke KIP a enstale epi, bon, selon sa nou aprann, yo kòmanse ap travay. Èske w panse ke peyi a pare pou yon pwosesis elektoral an 2021? Bon, e pou fè eleksyon, e eleksyon an, e se kote ke kandida, sitwayen yo kapab egzèse dwa sivil e politik yo. Pou yo egzèse dwa sa a, fòk yo pa gen kontrent. Sa vle di, fòk moun yo, kandida yo, elektè yo kapab e eksprime vòt yo e libreman. Fòk kandida yo tou kapab al fè kanpay e tout kote e yo dwe ale, tout kote ke yo gen pou yo ale. E jodi a, e ann Ayiti, pou yon moun deplase pou ale nan yon lòt depatman, e se pa fasil. E pou ou, lè w ap sikile, se avèk anpil pè, avèk anpil krent. Donk sa vle di, jan nou te di l avan sa, gen yon ensekirite ki enstitisyonalize anndan peyi a. Donk, e yon krim, se krim òganize, e leta sa a ke m wè la, pouvwa sa a, pou jan yo ye, nan nivo ke yo ye avèk gang yo, jan gang yo awogan, mwen pa wè kijan pouvwa sa a kapab deside yon jou, li di, e l ap ranfòse lapolis la, e ke pou polis la kapab konbat gang yo. Sa se pou kesyon sekirite a. Ou gon lòt pwoblèm, kat didantifikasyon nasyonal la. Kote ke e yo vini avèk yon nouvèl kat ki pa sekiritè, e lòt pwoblèm ki gen ladann tou, yo pa kapab delivre kat yo a tan, Nou genyen plis pase 7 milyon 500 mil moun ki gen laj pou yo fè kat oubyen ou ta di ki gen laj pou vote. Yo poko menm fè 3 milyon kat. Donk, ou pa fè 3 milyon kat nan 1 an edmi. Ò, kouman ou pral fè 4 milyon 500 mil nan kèlke mwa? E ni Etazini, ni l'OEA, yo pale de eleksyon an janvye. E pa gen 1 pousan chans pou eleksyon fèt an janvye ane sa a. E n ap di tou, e n ap reprann, eleksyon se yon egzèsis demokratik kote ke sitwayen yo kapab egzèse, eksprime dwa sivil yo e dwa politik yo libreman. Mwen menm, mwen pa wè kondisyon sa a reyini jodi a ann Ayiti. E pou l reyini, fòk lapolis la, pou l kòmanse reyini, fòk lapolis la gen mwayen, fòk yo demantle gang yo, e fòk ensekirite a kòmanse ap diminye anndan peyi a. Men nou pa wè siyal sa yo, nou pa kwè sosyete ayisyèn nan prè pou l antre nan eleksyon ki pral mete nou nan plis enstabilite, nan plis enpinite, nan plis ensekirite ki kapab mete nou nan pi mal e kote nou ye a pou lage nou nan katchouboumbe. Ok, dakò. Pou n fini, Mesye Espérance, e anpil moun ensèten pa rapò a 2021, pa gen moun ki ko konnen kisa ki pral pase, kisa k ka rive. Donk, daprè ou menm, kisa k ka rive an 2021? Ki pèspektiv? 2021, se pral yon ane ekstrèmman difisil pou Ayiti. Kote ke ou gen yon pouvwa ki gen yon volonte manifès pou mete yon diktati anndan peyi a, kote ke popilasyon an nan yon mizè nwa, nan yon ensekirite, nan yon enpinite, e popilasyon an p ap dakò ke yo manyen aki demokratik yo, e popilasyon an tou p ap dakò e ke rantre nan eleksyon e katchouboumbe e ki pral debouche sou plis kriz, sou enstabilite, plis enstabilite ke nou genyen jounen jodi a. M pa kwè ke nou ka fè grann choz pou evite kawo, kawo ap prezante, paske se pouvwa li menm e ki ta pou, paske lè e pouvwa ap pale de manda, manda li gen kontni, e li gen rezilta, e ou pa wè rezilta yo. Ò e pouvwa li menm l ap fè pwovokasyon chak jou, popilasyon an ap kwaze ponyèt li. Donk se egzekitif la, e pou yo ta konprann ke yo pa delivre, yo kraze peyi a, e men nan ki eta yo mete peyi a, epi kounye la pou nou ale nan yon tranzisyon, e pouvwa pa prè pou l fè sa, e popilasyon pa prè pou l sede. Donk, mwen menm, m atann mwen ke ane 2021 pral yon ane ekstrèmman difisil. Ann Ayiti, ou wè jan kidnaping nan ap ranfòse, e ensekirite deta, e jan y ap tiye moun. Donk, se yon ane ki pral ekstrèmman difisil. Dakò. Donk, medam e mesye, se te yon ti chita koze avèk mesye Pierre Espérance, direktè egzekitif RNDDH, yon òganizasyon k ap defann dwa moun ann Ayiti. E, mesye Espérance, kòm toujou, se te yon gran plezi. E èske w gen yon dènye mo pou nou avan ke nou fini? Bon, se yon plezi. Nou pa ta kapab di popilasyon an, nou konprann soufrans, doulè popilasyon an, e nou prezante senpati nou bay tout moun ki viktim yo. E ou pa kapab mande popilasyon an pou l kwaze ponyèt li fas a deriv yo, paske nou pa kapab ankò, nou bouke. Si nou kwaze ponyèt nou, nou rete n aksepte ke diktati antre sou nou, enben, se kòmsi kounye e nou pa moun. Donk, fòk popilasyon an leve kanpe, denonse deriv yo, batay pou sosyete a chita sou yon eta de dwa. E nou pa kapab ankò, nou bouke, e deriv yo fòk nou konbat yo avèk rigè. Dakò, mesye Espérance, mèsi anpil, se te yon plezi. Fè m tire on pwofi lan travay la, chè mèt yo, lan kozman ideyolojik yo, chè frè m yo. Nou anlè, onètman, fòk se nou k plase pou lamizè. Omwen yon bagay va chanje. Nou ministrab, se vre, n etidye pou sa, tonnè kraze m kòz nasyonal yo fon bagay ak sa. Literati lontan te ka sèvi. Kounye a m ta pi kwè se lapratik vre, nou pa bezwen fache, nou fout anraje. Wo, wo, woy, lan mitan yon chan kann boyigwe an Dominikani. De Ayisyen chita lon bate, pye atè do touni.